Men ki lè l ye, m poko gen kontwòl tèt an m ditou ditou. Paske jodi a kanmenm fò m brase lari a. Men ki lè l ye la, m poko wè kisa k ap pase m la ditou. Mwen la, m pral degaje m la pou wè kòman bagay yo ap ye pou mwen jodi a la paske m pa ka rete chita la ditou. M pa ka rete chita. Fò m degaje m pou m lage kò m nan lari a pou m woule m pou m wè kòman m a fè brase jodi a la. Bon dja, mwen pran valiz mwen met nan do m la paske m pa ka rete chita menm, chita pa bon pou mwen. Fò m al woule lari a pou m wè kòman lari a ye. Bon, m fin pran valiz la, m lage kò m nan lari a la paske m pa ka rete chita pou m wè kisa m a fè. Paske si ke m chita lakay la la, m p ap santi m pase yon bon jounen menm. Fò m lage kò m nan lari a. Kèt mesye, bon m pa konprann. Menm nan lari a la, depi talè a m ap mache la, m poko jwenn okenn mawozo pou m bon sou li non. M pa konprann menm ditou. Dja, kòm se nan lari a m ye, se brase m ap brase, se mache m ap mache. M konnen li mèt se nan mache m fò m ka jwenn youn pou m bon sou li, m pa konprann. M pa konprann, lè sa pa konn pran pou m pa jwenn yon moun kanmenm pou m gentan bon sou li nan lari a. M ale toujou papa. Kèt. Bon, sa k ap pase la jodi a menm papa? Menm maten m chita la menm, m ka fè yon plimen menm. Pa yon fanm pou plimen non papa. Pa konprann non papa. Nan lè lè pase m te ka pase deja menm. Mwen se ou menm, pa ou menm. Ok. Ok papa. Yon fanm wi. Ou konnen yon fanm vle fè la menm. Yon fanm vle fè, bon, m pa konnen. Yon fanm. De tout fason se tout fesi. Pa ka travay mwen? Non, jan w konnen la. Waw. Ou konnen 300 pèsonn ki la pou mwen la? Non, 350 pèsonn. Non, non, non. Ebyen, ok, dakò. Voilà. Men ban m kòb la non, avan w kòmanse. Cheri, mwen, fè bèl avan, fè bèl avan, bon kòb la. Ban m fè bèl avan, cheri. Mete kòb la avan, on a fè bèl. Mete valiz la atè, aprè a dòte la. Ban m kòb mwen non. Ou sa w cho konsa? M fin ranje rad mwen deja. Ou poko fin ranje rad w la toujou? Ban m kòb mwen mesye pou m ale. Fò tann mwen, fò tann mwen. Pou m tann ou? Ban m kòb la anvan pou m ale. Ou sa w cho konsa? E kòman w prale dèyè konsa? Genlè ou konnen ou p ap peye m. Mesye,